Tout kote nan Pòtoprens. Blondedy dans toutes les sauces. Chèche nou jounal sa l ap soti. Blondedy fè rèn kanaval. E Blondedy e yes I'm 5'9", prèske 6. So Blondedy al nan interview, Blondedy this, Blondedy that, Blondedy this, Blondedy that. Men m pa konn kisa w chita fè la. Kisa w fè regle la? Sa w ap regle nan kominote a menm? Yon Blondedy ki vini ki fè non l de la communauté haïtienne pou Archita k pa regle anyen nan kominote a, w ap vin di oh mwen wè figi two dri epi ban m di w tifi a ansent. Evite lonmen non l mal, premye ti pitit li. Li fè yon maladi ki rele epilepsi. Emosyon pa mache avèk epilepsi. E, epi Blondedy a sot, li fèk sot nan BET Award. M te wè ou menm Archita ou te gen yon Award nan kale, y ap pete figi pou bouzen. Èske w konprann mwen? Nan pral vin kale kaka nèt. W ap pale de Dora. Yon moun ka di tèl bagay pou Dora, Dora gon kò maskilen men Dora son fanm ki pwòp, li wo, bèl bèl bout janm, bèl bagay. Gason, anpil gason ayisyen renmen fanm bosal tankou Dora. Men Dora manke rafine vre wi papa, al fè ti spò Dora, kò bout bout too much. Non, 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 non. Pop, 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 non, ou pa ka konsa. Nan, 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 nan. Al fè ti spò. Lè nou poko fin fè pitit konsa tou piga nou chita pou nou pral fè kòmsi plastic surgery lè nou fè yon timoun kò a vin pi lage. Twòp vyann nan Dora. Yeah li gwo. Mari l renmen l li gen gwo bout janm gwo bout pye. Men lè w ap pran Archita k ap mache avèk figi l sou konn boum yon bonm. Figi Archita sou konn Mrs O nan ti malis. Men lajè zaza anba kou Archita. Men lajè zaza anba kou Archita. Mwen menm si m tap pran Djoulie nan fanm, m ta gason, m tap chwazi Djoulie m tap kite Archita. Ou pa yon fanm ki atiran ditou, ou pa attractive. You not. Si w ap pran fanm ki attractive, w ap pran Djoulie. Djoulie très attiran. Nou gen Djoulie, nou gen Manmi Sky ki trè atiran. Poukisa m pa pale? Pa sou rezo sosyo a li kòman m vann? Fè l fè la une. Lè n pa bezwen moun pale yon bagay lakay nou, kite l lakay nou. Men depi sou rezo sosyo a m ka pale de li. Depi w pa bezwen yon bagay diskite, kenbe l andedan salon lakay ou. Men depi w mete l la sou rezo sosyo a m ka diskite l. Gwosè Dora fè l byen, Dora prèske 6, men si Archita pran ti, al pran ti gwosè al chita. E pa pou voye manman w al chita weekend. Ou pa ka di m al chita. Ti chen lakay ou pou al fè al chita. Moun ki pa gen l'art de conversation frekan. Bann soumoun, ayisyen, bèt. Sot anba live la ou menm. So, w ap gade Archita w ap pale de Dora. Dora prèske 6, li ka gra, menm jan a mwen menm, m ka gra. Gad wotè m. Èske w wè wotè pye m? Gad wotè m, mwen ka gra. Tank mwen gra e anba m ki ouvri. Mwen prèske 6. Dora wo, li ka gra. Men lè w ap gade Archita ki wotè yon ti manman poul basèt. Men lajè dèyè figi w. Si pa gen vye leswont ou, chèche yon mouchwa mare tèt ou pou wè jan w lèd. Ap pran somèy. Si a laj ou ye la pou w lèd konsa, lè w nan laj mwen, bay ti granmoun ti tant ti keng. Vye ti tant ti keng w ap vye ti granmoun redi. W ap gen boul tèt sèlman. Men kot bouda sa w t al mete a hein Archita? Blondedy fè furè nan sinema ayisyen, fè furè nan kanaval, men ou menm ou fè furè kote vakabon ap kale w pou bouzen. Lè w bezwen pran egzanp, pran egzanp sou timoun 2000 parèy ou pa lonmen non Blondedy nan malpwòpte w. End the period. Frekan. Ap vin di figi two plise, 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 plise. Oh, menm jan avèk Blondedy. W ap wè l plise, plise. Ki kote Blondedy plise, plise sa a? Epi Blondedy w ap rantre nan laj mete vazin sou w. Sispann pase pwodui. Granmoun 47 an k anfòm konsa al chita fè. Ou konprann bagay la al chita. 47 lane. 47 years old. In 3 years I will celebrate 50. Ah! Ouh, jenou an kòmanse fè m mal wi. Ou gra wi, se kochon k konn gra. M anfòm, mwen fè prèske 6. Ou ka di mwen pran gwosi, men ou pa kab di mwen gra. Fòmile lè fraz. Konn kòman n ap di yon moun yon bagay pou l ka pa ofanse l. Manzè Carole ou pran pwa wi, ou gra wi, gra e kochon k konn gra. Ranje bouch ou. Timoun 2000 djòl gaye. On n'est pas bonne à savoir. Ditou, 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 ditou. Nou pa gen l'art de conversation, l'art de s'exprimer. Compréhension de dire les choses. Savoir dire, savoir faire. Se pou yo fè yon klas pou nou, pou nou men konn sa pou nou di. Blonde ka si e pou bèl fanm, Blondedy se yon bèl fanm k ap antre nan laj. Manzè Carole se yon bèl fanm k ap antre nan laj. Manbo Similòm se yon bèl fanm k ap rantre nan laj. Shell Creole se yon bèl fanm, bèl bouda k ap rantre nan laj. Men m ap gade nou menm ki la, m pa wè nou youn gen mo F la lakay nou. Kesyon de Archita ou pa kontwole nan fanm. M pa wè sa. Nah. Ou pa vandab, ou pa valab, ou pa resevwa. Ou pa yon moun yo ka di viens t'asseoir par ici, ou pa reprezantab. Ou pa pitit sit vini m pale w, ansyen fanm. Malgre w met bouda ou pa reprezantab. Pa fè sa. Ou pa gen anyen lakay ou pou yon bon gason jwenn pou l pran. Nothing. Yon sèl bagay yon gason ka jwenn ou, se leve jip ou pou yo pran w vye konyen. Men ou pa gen anyen lakay ou pou yon gason bezwen pou yo pran, pou y ap chèche yon bonte ka yon fanm. Pou y ap, e pa bote non, yon bonte ka yon fanm. Sa y ap jwenn lakay ou chita. Sa y ap jwenn, ap vin monte sou rezo sosyo ap fè rizyèz ou ap kriye. Bon, si m gason pou jan je pou tèt sa ase m t ap kite w. Fè moun panse w ap kriye manti. Lòt ti pitit mwen te wè ki te vin kriye ki di Archita di l pa bèl la ou pa bèl vre ou gon nen kenken ou sanble a ti bouzen mòn vizaj ou pa glorieuse vizaj ou pa glorieuse ou konn ap gade yon fi menm jan wap gade wap gade e kòman tifi sa rele ankò manmi Sky menm jan wap gade kòman el s'appelle ankò Ariana wap gade kwen vizaj yo Ou konn si w fi fanm bèl lè w gade l de pwofil li, lè l vire konsa a. W ap gade kwen pwofil li. W ap gade tèt dyòl fanm nan. Lè fanm nan vire kò l konsa, lè w ap gade pwofil li. W ap gade allure nan bwa li. La kesyon de ti pitit sa k ap di, ah Chita di m pa bèl, ou pwòp ou pa bèl, ou pa bèl vre. Manti. Sa ou pa fout bèl vre. Sa a ti figi kare ti jis sa avèk yon ti nen kenken ti nen jis nan figi ti figi nou kout nou nan konyen bonè vizaj nou pa gentan grandi pou vizaj nou vin ba vizaj fanm. Nou konfonn ant jèn e bèl. Nou konfonn ant jèn e bèl. Ki diferans ki genyen lè yon fanm jèn? Lè yon fanm jèn, li te mèt te lèd, jenès li repete sou li, li pa li pa lèd. Lè w ap konnen lè yon fanm se yon bèl fanm, e lè fanm nan kòmanse rantre nan karantèn li, kolajèn li ap desann, epi w wè fanm nan bèl. Se la fanm nan bèl. Men yon timoun 20 tan ki gen yon vizaj glorieuse, ki ap byen manje, byen bwè, tout kolajèn li pop up nan vizaj li, ou pa ka di l lèd. Men ou gen dwa dekri bote timoun nan apati de manman l. Lè w ap gade manman m, ou jwenn mwen nan manman m. Lè w ap gade Djoulie, Lè Djoulie gen 45 an, Djoulie ap lèd anpil. Pou kounya, Djoulie bèl. Men Djoulie poko rantre nan karantèn li. Lè Djoulie nan 42 zan, 43 zan, li pral gon bouda kwochi. Djoulie gon bouda konsa, l ap mache konsa l mache. Lè Djoulie nan 45 an, se yon bouda kwochi l genyen, fant bouda l kwochi. Li gen gwo nen, bo tèt manje, tèt li epilepsi, l ap sanble yon granmoun lougawou.